Bonswa, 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 bonswa. Non mwen se Luckner. Jenès ayisyen an. Nou menm ki aletranje, nou menm ki an Ayiti, nou menm ki toupatou dan lemond. Paske jounen jodi a, nou wè malgre imilyasyon, malgre desepsyon, se konsa nou devni. Nou patou e ayè. Ban m di nou. Konbyen nan nou ki kwè se etranje ki ka rezoud pwoblèm Ayiti a? Konbyen nan nou ki kwè se sèl etranje ki ka ede nou a gen yon bon sistèm polisye? Konbyen nan nou ki panse nan sa Ayiti ye la a, se entèvansyon militè ki ka rezoud solisyon an? Ebyen, ti videyo sa a m ap gade l depi lontan. Pafwa, m ap dyaloge avèk kèk zanmi de li. Aprè, m sonje m te fin gade l, m t ap dyaloge avèk kèk zanmi de li. Yo di m e manti, e pa verite. Oke? Ann al gade avèk mwen. Ann ale. Ann al gade avèk mwen. Kòman, lè blan an vin lakay nou, jan yo vin travay pou nou, misyon yo, ki tip de misyon yo gen pou nou yo. En Haïti, par exemple, le gaspillage d'argent serait monnaie courante. Tammy, une policière américaine, a pu le constater en 2012. Elle était employée par un sous-traitant pour former des policiers haïtiens sous mandat de l'ONU. Elle rêvait d'humanitaire, mais elle a vite déchanté. Elle est aujourd'hui de retour à Saint-Louis, dans le Missouri, sa ville natale. Donc vous entraîniez des policiers haïtiens ? Non, pas vraiment. On était pourtant censé le faire. Ils appelaient ça encadrer et surveiller, mais ce n'était pas vraiment de l'encadrement. Je n'ai quasiment jamais vu la police haïtienne. À part une fois, des policiers dans une voiture. Et là, j'ai pris une photo. Et alors, que faisiez-vous de vos journées ? Je passais la journée sur mon ordinateur, à jouer sur Internet. Et puis j'allais dehors et je jouais aux dominos avec les casques bleus jordaniens. C'est tout. J'ai signalé à mon chef de contingent que nous ne faisions rien. Il m'a dit que c'était notre mission, que c'est comme ça que se passe la mission. De ne rien faire ? Oui, malheureusement. Combien étiez-vous payée ? J'étais payée plus de 100 000 euros par an. Ma société payait la moitié et l'ONU l'autre moitié. Alors c'était un gros gâchis d'argent. Un énorme gâchis d'argent. Se la pou nou konprann. Pou nou konprann. Yon bon Ayiti pa depan de blan. E pa bliye blan se lènmi nou li ye. Byen ke malerezman m wè de nos jours nou vin fè blan, nou wè nou fè timoun nou yo leve avèk yon sèl tandans. Depi yo wè blan yo wè richès. Depi yo wè blan se yo wè kòmsi yon moun pafè. Ban m di nou, e manti tande. Se manti. Se paske nou leve e nou konprann blan an, lakay li se richès, epi nou menm lakay nou se povrete sèlman. Si yo gen yon bagay ki bon lakay yo, yo kwè nan lakay yo, yo kwè nan tèt ansanm, yo kwè nan enfrastrikti, yo kwè nan kreye, nan devlopman, yo kwè nan sa. Yon pakèt timoun, yon pakèt jèn gason, jèn fi, yo kwè sou matant yo, yo kwè sou yon frè yo ki aletranje, ki ka ede yo, yo pa chache anyen pou yo fè, yo pa chache yon metye pou yo aprann. Ou konprann? Yo pa fè sa yo. Epi yo apiye tout espwa yo. Enben se menm pwoblèm Ayiti a sa. Se sa ki koz nou gon move jenès. Ki koz nou gon move jenès. Tout moun kwè, e majorite jèn yo kwè, malgre kapasite entèlektyèl yo, malgre yo lekòl, y ap avanse lekòl, malgre yo nan inivèsite, yo ap travay, yo toujou kwè, yo toujou gen espwa sou yon paran, sou yon fanmi. Non, blan pa konsa. Se youn nan pwoblèm nou gen lakay nou. Se menm jan politisyen yo, yo pa konsantre yo pou yo travay pou yo chanje peyi a. Yo jis kwè lè yo gen yon pwoblèm y ap rele blan. Se sa k fè tout kote yo pase, y ap di Ayiti se peyi pòv. Se pou yo ka jwenn pou yo mete nan kouy yo. Men poutan, ann al gade. Ann al gade byen. Kisa blan fè lakay nou? Pa egzanp, isit Chili. Sistèm lapèch la, yo bon modènize l. Modènize l konplètman. Konprann? Yo modènize l. Jèn fi, jèn gason, yo pran fòmasyon pou yo travay nan domèn sa. Agrikilti, yo pran fòmasyon pou yo travay ladan l. Yon, kòmsi, moun nan, tout domèn ki genyen an, yo pa vèbal. Men tout moun ka fè l. Yo bay opòtinite tout moun, depi moun nan menm kote etranje, depi w gen kapasite, depi w gen kòb, ou ka ouvè biznis ou, ouvè biznis ou vle. Sèlman ou fè tout papye w ap bezwen nan leta ki koresponn avèk règ nòmal pou fè l. Ou fè l. Men se pa Ayiti. Se sa k fè pafwa m ap mande ki peyi n ap fè. Èske se peyi sa a yè nèg ap di moun pa ka manifeste poutèt yè se 18 novanm. Sa 18 novanm sa a vo? Sa l itil? 18 novanm ki te pase a, se te yon 18 novanm de viktwa. Men 18 novanm yè la, se yon 18 novanm de imilyasyon, paske nou gen plis ke 3 semèn depi Repiblik Dominikèn ap mare frè n avèk sè n yo, tankou se vye kochon, tankou se vye kabrit yo pral jete labatwa. Epi n ap pral rantre, kòman yo rele, Mipana, nou pral fè, nou pral, sa n ap inogire la? Kisa n ap inogire? Nou pa santi nou raz, nou pa santi nou sal? Kisa n ap inogire? On lòt pati, ou jwenn de jèn gason k ap di w wi, si moun yo pa santi yo wont pou y ap fè manifestasyon. Yo! Ki 18 novanm n ap fete la? Ki 18 novanm? 18 novanm ki te batay de Vètyè la, se te yon 18 novanm de viktwa, se te yon 18 novanm de soulajman, se te yon 18 novanm ki te fè fyète pèp ayisyen an. Men 18 novanm sa, se totalman wont li ye, se desepsyon li ye. Se yon 18 novanm kote m ta di nou pa ka kontwole, m pa ka kontwole kantite de jèn fi, jèn gason ap mache a pye de peyi an peyi pou yo rive atenn yon rèv, pou yo rive yon kote, kote yo ka viv, kote lè yo fè 50 goud yo ka ede fanmi yo. Men poutan, fanmi sa yo bezwen ede a. Lè fanmi sa t ap, lè fanmi sa nan jenès li, oubyen moman li te, si l te gen travay, fanmi an t ap travay, li t ap travay, e pa wout li t ap pran. Jounen jodi a, on 18 novanm, n ap fete on 18 novanm, n ap di moun, kòmsi de jèn gason ap di moun pa ta dwe fè manifestasyon. Yon 18 novanm kote jèn, jèn gason nan peyi Sendomeng ap pran desepsyon, ap pran kout baton nan men dominiken, ap pran souflèt, ap pran kout pla manchèt. Kote moun nan, li te nan travay la, li t ap travay, l ap swe, yo pran l, yo mare l tankou se yon moun ki te vòlè, yon moun ki te touye moun, pou yo mete l nan yon machin pou yo voye l nan peyi l. Lèfini, ou pa tande kote yon moun pale. Men si se gè ann Ikrèn, yo ka pale. Sa vle di, e se menm sa a tou wi, nou wè medyokrite a se tout bò li ye. W ap gade w wè jèn fi, jèn gason kounye a, y ap kouri dèyè jèn gason, jèn ayisyen parèy yo, yo wè k ap fè efò sou rezo sosyo a. Si pa gen travay, si timoun nan pa gen djòb, li pa gen anyen pou l fè. Rezo sosyo a, li wè l ka fè yon bagay pou l montre tèt li. Kisa l fè? Li oblije fè tèt li parèt. Li oblije met talan l deyò pou l viv. Li pa denigre moun. Li p ap joure fanm. Li p ap joure jèn gason. Li p ap fè manti sou moun. Li p ap sal moun. Pou ki rezon? Ou gen dwa pa pataje videyo l la. Men omwen ou ta ba l yon like, ou ta ankouraje l. Ou ta kòmante. Pafwa olye nou fè sa, se joure nou joure moun nan. Kounye a nou fè jèn gason pa fyè pou l di l se ayisyen. Yon jèn fi pa fyè pou l di l se yon ayisyèn. Nou fè moun wont. Nou fè moun wont. Wi, nou fè moun wont. Mezanmi, nou bezwen chanje. Nou bezwen met tèt nou ansanm pou nou kreye, pou nou chanje Ayiti. Ayiti ka chanje. Men, se pa jan de moun sa yo ki dwe nou sekirite, epi se yo menm k ap bay bandi zam, k ap bay bandi kòb pou goumen kont nou. Men, nou bezwen yon Leta. Yon Leta ki konnen lekòl, lekòl se yon obligasyon pou tout jèn, tout timoun ale lekòl. Men nou pa bezwen yon Leta tankou premye minis Ariel Henry ki fè kòmsi li soud, li pa wè, l pa tande. Jèn moun, jenès la pa ka al lekòl, sa pa regade l. Non, e pa Leta sa nou bezwen. Nou pa bezwen, nou bezwen pou nou gen yon bon Ayiti nou bezwen an, nou bezwen jèn fi a ale lekòl, li aprann, nan kapasite l genyen an, li fè mwayèn 4, li fè mwayèn 6, se bon mwayèn 6 li fè nan kouraj li. Nou pa bezwen yon Ayiti kote jèn gason an, jèn fi a fè mwayèn 7, poutan yo ba l mwayèn 3 paske l pa t vle kouche ak pwofesè a, paske l pa t vle kouche ak direktè a. Pa gen okenn peyi se sistèm sa yo mache. Nou bezwen yon Ayiti kote jèn fi, kote yo ansenye l. Ayiti se tèritwa kote pou l viv e demere, pou l travay. E kote pou l jwenn kapasite pou l travay, pou l jwenn tout sa l gen bezwen pou l travay, pou sa chanje. Nou pa bezwen yon Ayiti kote se manifestasyon pou n ap fè, pou n ap di aba, aba, aba. Ki pou fè Leta a wè sa nou merite. Non, nou bezwen yon Ayiti, nou bezwen yon Leta kote ki konnen chak grenn Ayisyen nesesite manje pou yo manje chak jou. Se pa paske ou pral ba yo manje. Silvouplè, chak grenn Ayisyen retire tèt sa a nan tèt nou. Gen anpil moun ki konnen yon prezidan kòm pi bon prezidan. Se sa k fè nèg yo vin pi kowonpi. Kòm pi bon prezidan, yo konnen moun nan kòm pi bon prezidan se lè l ap bay manje. Non. Yon bon gouvènman, yon bon prezidan, se yon prezidan k ap kreye anplwa. Se yon prezidan k ap kreye lekòl. Se yon prezidan k ap kreye lopital. Se yon prezidan ki konnen ke lopital se yon obligasyon. Se sa nou bezwen. Nou bezwen yon Ayiti kote blan lè l ap rantre, l ap vini an touris, li an sekirite. E popilasyon an tou li an sekirite. Se sa ki pral fè nou fè kòb. M ka di nou sensèman, si Ayiti te gen yon bon sistèm sekirite, nèg yo t ap fè peyi tout bon vre. Nan sektè touristik la, nou t ap fè anpil lajan. Nou gen bèl plaj, nou gen anpil bèl plaj e nou genyen tou bèl solèy. Yon bèl lanmè nou genyen. Non. Ann di non ak sistèm sa a. Ann di non avèk metòd pa ki ede Ayisyen sa a. Mezanmi, nan gade la Chili, on gè pete an Ikrèn. Lè gè a pete nan premye semèn gè a pete an Ikrèn, yo gen plizyè Chilyen ki an Ikrèn. Rapid, yo fè kalkil kòman yo ka fè pou yo retire moun sa yo an Ikrèn. Men nou menm, frè nou yo, y ap lage yo nan, chak jou y ap mouri anba kout manchèt. Pa janm gen yon moun ki pou pran, ki pou ale an delegasyon pou ale an Repiblik Dominikèn, ki pou di yo sa y ap fè a pa bon. Pa janm gen yon moun ki pou fè sa. Non. N ap gade, ann al gade kote y ap kraze kay kote Ayisyen te konstwi, achte ti kay yo, achte ti espas tè, konstwi kay yo. Kòman blan ap kraze. Perdónalo, Señor. Ay, Dios mío. Sa se revòltan antanke Ayisyen. Epi n ap pale de 18 novanm. 18 novanm sa pa vo anyen. Pou mwen menm, se yon 18 novanm de desepsyon. Se yon 18 novanm de imilyasyon. Okontrè, se yon 18 novanm se nan reyinyon pou nou te ye. Pou nou wè, pou nou kontre tèt nou ansanm. Si nou pa t yon bann vòlè, kit opozisyon, kit tout pati politik, se pa t moman pou nou t ap chire pit. Se yon moman pou nou te an reyinyon, pou nou t ap wè kòman pou nou sove nasyon an, kòman pou nou reyaji vre jan drapo nou di a, l'union fait la force. Pou nou aji vre fason ke im nasyonal la di a. Pou nou te fè sa. Men poutan, se pa sa yo nou fè. N ap reyini kòman pou nou, tout reyinyon nou se reyini kòman pou nou fè plis lajan. Pandan ke pitit tè a ap pase mizè. Pitit tè a ap pran desepsyon, ap pran imilyasyon. Nou fè m wont. Nou, pou fè nou konnen tou, pou nou retire tèt nou anba sistèm blan an, pa gen pwoblèm, blan ka toujou pale. Blan an ka toujou di sa l ap di a. Men, desizyon final la, se nou menm ki pou genyen l antanke Ayisyen. Se pa blan. Paske blan wè nou gen espwa sou li twòp.